canal la pap campé ah ah <t 'en> exactement garçon wakalé <t 'en> li ton ton canal la pap campé comité canal là fait des de... Ariel Henri te vinchita parler ensemble ak yo gros malhonnête Chien pa cochon tout moun saisi quand c'est bien aimé équipe l a déclaré yo pap chita ensemble avec équipe technicien Ariel... yo vire ki sous table ou pral saisi tande pour qui ça persécution vin tout gens Bosmanes se sitwayen kap travay nan kanal la depi lèl komanse. Avan yeswa, pandan lal fè nuit nan travay la pep haisyen, kay li moule malgre sa li pa neglije al travay, li mande si pep haisyen pou edel konstuwi kay la. Toujou nan wana ment, yon groupe medsen debake bakote bon kanal la konstuwi, yon aganize yon klinik mobil pou ajebe sap yo kap travay, yon bay sou yon sante gratis ti chiri. Neg exam tout y est? Samedi, non, à eh bien, policier, badine. Maclise, selon Syndicat National Police haïtien Sinapoa. Donc, action, s'est passée dans mon Hercule. Maclise, c'est un agent Simo, qui était dans 30e promotion PNH, là. Jusqu'à présent, il y a un pile d'outes qui cause la mort policier, ça. Bravo encore une autre fois pour Moun Wanamit. Mesdames, mademoiselles et messieurs, de la douane, mêlés ensemble avec les citoyens, encore une fois, vous un gros signal que le bail, Luis Abinader, ils à saisir toute marchandise qui tentent de rentrer sur le territoire haïtien. Mais vous dit, fait la d'ailleurs. Donc, dans ce sens la population a déclaré, si qu'il y a un sac réservé pour toute marchandise qui passent en bas fil pou achete produit pour acheter des produits pour ici, pour rentrer sur le territoire haïtien. Agent immigration dans ces domaines, la guerre en rôle net net, net, haïtien. Dans <laughs> une vidéo qui viral, il y a un citoyen haïtien. Yon Pou da pikop, premye sa yo vole sou li, se bous li, ou pral we. Se pa jounen jodi ya, e bie Dominiken abay a yusien si da. Nan yon atik di adorible mette deyo nan dat nan lane 2019, e bie yon te fe konen, 48% si moun ki fet an Republik Dominiken, si tou nan zon Santiago, Sti a isi s'il vous plè, yon gen yon sida. E spesyalis nan doua internasyonal, diplomasi ak relasyon internasyonal, e rol charnel, e diye pe pa isi e bay tout detay sou batay Haiti ansenman vek Republik Dominikèn pou kanal plen Mari Barona Wanamet. Bienveni nan jw... Bonjour, bonsoit tout moun, depa damande nan ki lè e ki kote wap gade etande edisyon jounal sa. Deja, mabdou, bienveni, kote ken pwal pataje ansenman vek ou kak informasyon kap domine aktualite ya... Poujou di ya. Nou pa pou emote, men si ou abone avèk chanel la koun ya mem, jè ki wap gade sou ekran, nou garanti ou nap toujou kenbe ou pou kap ap rete informe de tout sa kap pase an Haiti kou al etranje. Dok abone ou pou kap ap toujou okou an, a chak fwa ke nou vini ak yon nouvo video sou chanel la. Nou konen ou prese, se pou tèt sa nap ap rete direkteman nan nouvel nou poujou di ya. E apre, nap tounen pou resk detay yo. E nouvel la, pati konsa. Si yon vol lè pase Dominiken, prosesè bienemè, an gade tivi. Kounyala, minister li mèm, pale ekri instans konsenè, se toujou konsa. E bi kounyala, lòman de responsab depatman, sak pase pou ki sa jiska prezen, pa jamge la jok deblokè, pa jamge materyèl ki kapab wive. Oh non, se pa mwen mèm non, mwen fè tout sa m kapab, oui se l'état sentral. Est-ce que comprenne, se l'état sentral. Poser l'état central question, oui, et matériel, il y a un pile qui est embarrassé, qui travail donc on a là, c'est à la recherche, y a gagné qui crase C'est comme ça qu'on C'est comme ça qu'on Oui, quand pile matériel qui crase dans ce moment-là, c'est parti à la pati, pati, recherche des matériels, on a des sénateurs, on a députés, a ministres. Donc nous demandons pour que les matériels matériel finis. Matériel vini n'a là pas ici. Là, on ont rejoint des trois grains de matériel on dit, ah ouais, bon, ça qui passe, c'est là, il là, d'ailleurs, euh, y a des problèmes carottes, il y a des pièces qui manquent, donc nous faisons comment de pièces-là, on attend toujours. C'est un de oui, et puis quand on a là, la population commence à décourager. C'est conseil au fort temps et puis au fort quitter le travail. Donc c'est là que nous mettions fin à la vidéo pour aujourd'hui. Je vous remercie avec vous-même qui avez regardé la vidéo, ça, ça fait nous plaisir, en pile, en pile. Donk yon nan fason kapab pouve ke yo apresye travay sa, se le ke yo kite yon like sou videyo a, ki di ke yo reme informasyon ke yon sot pataje ansama vek ou nan videyo sa jodi ya. E le ke yo abone ansama vek chanel la tou, ou din ke ansam nou kapab bati yon kominote ansam e le sa ou feke nap debode ak la jwa. Donk abone yo e pi aktive ti kloch lan pou kapab resevwa yon notifikasyon nan men YouTube a chak fa ke nou men nou pote yon nouvo videyo sou chanel la. E pataje videwa osi ba yon lot zanmi konsa li menm tou la kapap genye informasyon an nan bonti ma mit menm gen an seman ve. Dok male tout moun, randevo ak non sepal pou yon lot videyo de informasyon sou menm chanese sa.